Bonjou, bonswa mes amours, byenveni ankò sou chanèl mwen an. Jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou, chicken wings. Kiyès la ki pa renmen chicken wings? Fè m wè ti dwèt nou. Si w pa renmen chicken wings, ou pèdi. Ok, nou gen chicken wings nou ki nan zoranj si, sitwon avèk sèl. Pi nou pral lave chicken wings nou pou nou te ka al ba l epis. Lave chicken nou, lave chicken nou, lave chicken nou. Kounye a chicken mwen fin lave. Avan nou mete epis ladan, n ap pran yon ti papye napkin epi nou fè yon ti cheche l tou piti. Nou konnen menm si ke nou fin lave l, li still gen yon ti dlo ladan l toujou. Epi pou nou te ka ajoute epis nou. Si ou menm jan avè m, lè ke w al achte chicken wings sa yo, yo ba w 8 ti pis pou 8 dola oubyen 10 dola, ou pa satisfè, ou pa santi w manje ase, fè l lakay ou. Fè l lakay ou pou te ka satisfè. Kounye a n ap ajoute yon ti baking soda, se li menm ki rele bikabonat. Sa k fè nou ajoute yon ti kal ladan l, e pou li te ka ede chicken nan seche. Ou menm tou si w ta renmen chicken nan seche pou l te ka sèk, pou l fè kraw anba bouch ou, ajoute yon ti kal ladan l. Epi n ap ajoute tout lòt rès epis yo ke m ap montre nou yo. Mwen mete yon ti kal epis nan chak. Ou ka mezire ou menm, men mwen menm mwen pa mezire, mwen jis mete yon ti kal nan chak. Paske mwen konn mezi men m. Ou menm si w pa konn mezi men w, ajoute, mete yon ti pwent kiyè nan chak. Paske genyen nan poud epis yo ki gen sèl e genyen ki pa gen sèl. M pa mete magi, m pa ajoute sèl. Oh! Nou gentan wè chicken nan gen yon bèl koulè. Epi kounye a nou pral mete li anba fou. Mwen gen fè an, m pral mete chicken nan sou li, epi plato an. Ou ka mete chicken nan sèlman nan plato an sou papye an. Menm si w ap mete l nan plato an, flite l pou chicken nan pa kole. Epi mwen menm m ap flite, sa k fè mwen flite, mwen flite fè an pou chicken nan pa kole sou fè an. Paske nou pa ta renmen chicken nan kole sou fè an, epi pou tout moso chicken nan kole nan fè a pou n ap bat pou nou dekole l. Nou pa bezwen sa. Nou bezwen li byen soti, anfòm, pou nou ka al manje chicken nou byen pwòp. N ap ranje yo, epi nou pral mete yo anba fou an. N ap mete yo anba fou an sou 350 pou 30 minit oubyen 40 minit. N ap mete l an premyeman, n ap kite l fè 15 ou 20 minit anba fou an. N ap retire l. Premye pati an n ap retire l epi pou nou vire l. Epi n ap remete l anba fou ankò pou l fin kwit. Nou ka wè pa gen dlo ki rete nan bòl la. Ok, nou pral mete l anba fou, ann rete gade kòman ke chicken wings sa pral soti. Sa se premye pati an, nou retire l anba fou an, epi kounye a nou pral vire l. Nou ka wè kòman chicken nan pa kole nan fè an, li soti, li vire byen pwòp. Se sa ke nou bezwen. Epi nou ka wè tou, li pa rann anpil dlo. Nou pa vrèman wè anpil dlo nan plato an. Kounye a nou pral retounen l anba fou. Oh! Ooh! Men chicken wings nou kounye a li fini. Mete l anba fou an pandan 2 fwa. Kounye a sa nou pral fè, nou pral mete enpe chicken nan bòl la, epi pou n al mete sòs sou li. Ou ka manje l avèk nenpòt sòs ou vle. Mwen gen barbecue sauce, buffalo wing sauce, epi mwen gen ranch. Ou ka manje l konsa ansanm avèk ranch, oubyen ou mete sòs, e pa yon pwoblèm, manje l jan w vle. Men mwen menm, mwen pral mete buffalo wing sauce lan sou li, epi tou pou m al tape l nan ranch lan. Ooh! I love chicken wings. Bèl koulè, byen kwit. Wa gou pa w. M ap ankouraje w fè chicken wings sa lakay ou. Epi, lè w fin fè chicken wings sa, al chita sou sofa w la. Epi rale TV an, pa telefòn nan non, TV a. Epi ale sou YouTube, mete chanèl mwen an, epi enjoy ou avèk videyo m nan yo. Ok? M konte sou ou. Ok? Kounye a nou pral ajoute buffalo wings lan sou li. M jis pa ka tann. M jis pa ka tann. Ok. Wow. Se wow. Wow. Kounye a nou pral manje chicken wings sa. Byen gou, byen bèl. Nou ka wè anpe a sòs, anpe pa a sòs. Ou manje l jan w vle, lè w vle, kote w vle. Mèsi bokou pou ou menm ki abòne e pataje chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, tanpri silvouplè abòne e pataje. Mèsi bokou. Ke Bondye beni nou. Bye bye.